Tout moun, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou mwen menm Dorante François rantre lakay ou pou m pote bèl emisyon sa pou ou ki se Espace du Savoir. Pa bliye ou sur le channel du Savoir. Jodi an, m pral gen yon trè trè bèl emisyon paske moun sa m gen nan kay lan la dènye fwa l te pase, l te fè koze, li te kite koze. E jodi an, li vin pote koze ba nou. Nou gen nan kay lan la, pitit dyab la, e konsa l rele tèt li, ki se Jean Jacques Dessalines, nou gen Nagonaya, ki pral pale nou anpil bagay. Nagonaya di nou Jovenel Moïse kite kote l te ye a. Nou ta renmen konn kote l te ye, enben nan emisyon n ap konnen. Nou pral konnen poukisa kote l te ye a l kite l, ki misyon li, ki kote li ye kounya. Nagonaya tou pral pale nou de kisa fòs vodouyès yo di sou Ayiti pou 2022 a. Anpil mesaj, des choses scientifiquement prouvées, mistikman. Donk nou pral fè politik, nou pral pale de Ayiti, nou pral pale de Jovenel Moïse ki daktyalite la. Dayè dosye sa a, depite yo bay Depatman Deta 3 mwa la pou yo bay yon rezilta. Avèk Nagonaya gen yon bann bagay nou pral aprann jodi an. Bonjou Nagonaya, kòman w ye? Ayibobo sè m, bon sole pou tout moun kote solèy leve, e bon lalin pou tout moun kote solèy kouche. N salye espesyalman tout moun, tout Ayisyen, frè n ak sè n k ap viv nan kat kwen mond lan, espesyalman sa k ann Ayiti yo, k ap soufri, k ap pase mizè, ki nan dezekilib espirityèl, nan tibilans politik, kidnapin, ensekirite. Nou salye tout frè n ak sè nou yo, kèlkeswa bagay yo difisil, men nou gen lavi, depi nou gen lavi, nou la pou n vin pale. Jodi a, sè m, nou pral pale yon pakèt gwo koze, nou pral pale ansanm de yon ansanm de reyalite ki pral pase nan mond lan, pa sèlman ann Ayiti, men nan mond lan, espesyalman Jovenel Moïse ki pral fè nou wè. Donk, se tankou nou te kapab di nou te gen yon nonm, yon nèg fizik, ki t ap fè nou wè ak lapawòl kòman l ka atake nèg, ebyen nanm ni pral fè nou wè yon pakèt bagay ane a. Ayibobo. Oh, sa vle di ane a la li anonse avèk anpil turbulence. Wi, donk Jovenel Moïse se yon viktim, menm jan mwen menm ou se yon viktim, menm jan lòt Mèt Dorval se yon viktim, menm jan Evelyne Sincère se yon viktim. Donk anpil moun te mouri nan peyi a. Jovenel Moïse, tout moun te panse Jovenel ki t ap tiye yo. Men definitivman, pèp ayisyen an, apati de lavaj mantal k ap fèt la, vin fè l kòmanse konprann ke ke l te Jovenel, ke l te Evelyne Sincère, se pa yo menm ki te pwoblèm nan, se sistèm nan. Donk se moun k ap gouvène sistèm nan, se yo menm ki pwoblèm sistèm nan. Jovenel viktim de ensekirite a, menm jan avèk tout lòt nèg yo. Donk, Jovenel Moïse, ou konnen m te di sa deja, la, yo pa pran nanm Jovenel. Nago, m ap kanpe w, paske kè w twò cho. Nou pa ka, ban m di w, yon ti match amikal, ou pa ka kou met kranpon vise, Nago. Nou fenk kòmanse, paske ki moun ki pa konn Nagonaya? Li gen sou Facebook, seksyon mode de vie, ou menm ki pa konnen sa, ale kounye a la sou paj Facebook, seksyon mode de vie an, abòne ansanm avèk yo, pou ka swiv Nagonaya live prèske chak jou. Donk Nagonaya, anpil moun, malgre sa anpil moun pa konnen w. Donk l ap enpòtan pou prezante tèt ou ankò yon fwa bay piblik nou an. Donk mwen se Nagonaya, pi wouye, pi koupe, pitit dyab la, Jean Jacques Dessalines. Ane a 2022 a, se yon ane nou vin mete tout rès koze nou pa t mete deyò nan ane 2021 yo. Nou pa gen pwoblèm, e nou di l deja frè m ak sè m yo, Ayisyen, Ayisyèn ki gen kè sote pou mwen yo k ap mennen batay, ki gen moun kwaze sou wout, gen moun kwaze an pwovens k ap di m èske m pa pè Lèzetazini Damerik, èske m pa pè Depatman Deta, èske m pa pè anbasad amerikèn. Gen anpil moun ki di m èske m pa pè kriminèl vòlè Petyonvil yo ki rele tèt yo boujwa, ki kidnape yon ekonomi peyi, m toujou pale de sa. Gen moun ki mande m èske m pa pè lisiferyen kriminèl katolik yo, paske yo konnen depi yon nèg atake legliz katolik, nèg sa yo ap manje w kanmenm. M di yo sa, katolik poko gen pwa pou l touche Nagonaya. Non, katolik fèb. Katolik la franmasonri sa yo fèb. Sa yo se bagay bebe. E se pa sèlman pou Nagonaya. Depi w se Ayisyen, de sèks espirityèl sa yo, se de bagay ba. Nagonaya, e pa defi w ap bay mesye yo? Non, m pa bay yo defi. M pa bay yo defi. Depi w se Ayisyen, ou konn tèt ou. Mwen m di tout ougan k ap gade m sa jodi a la. Lè nou nan fè yon rityèl mistik, nou nan fè yon seremoni. Ou wè mason an di l bloke w, men sa k fè l di l bloke w. Ougan nou yo manke edikasyon. Paran an sèlman kite yon pwen, oubyen yon kondisyon, oubyen yon je ki fè pasasyon a nèg la san l pa menm konn li. Nèg la pa metrize mistik la dans le plan astral, vodou ayisyen an. Li pa metrize l dans la divinité, li sèlman gen yon ti kras dans le plan inférieur. Mason an rive, l fè yon pòt sou ou, li kraze rityèl la. Menm mwen Nagonaya, m ap peye yon mason kòb w ap fè yon seremoni mistik pou fèmen ond lan. Bon, mesye se Nago k di l wi. Men dyab la, pi wouye, pi koupe. Na gade pou nou avèk Nago Naya, paske se pa mwen k di l. Nago, an nou rantre egzakteman nan reyalite lanmò Jovenel Moïse. Ou di nou, nou konnen Jovenel gen yon, konbyen tan li gen la depi l mouri? Misye gen 6 mwa. 6 mwa, 6 mwa. Sa vle di fevriye k ap vin la ap fè misye 7 mwa. Donk, aprè 6 mwa, n ap gade an Ayiti la, mesye yo sanse pa sou, kòmsi se ankèt la k ap gad tèt li la. Pa e sou, lakay pa nou pa gen anyen vrèman. Ou konprann, bagay yo ap fèt pa patizan, gen de moun yo pa ka manyen, bon nou pa konn rezon an, nou pa konn poukisa. Ou menm ou ka ba nou rezon an kounya. Ou di Jovenel te anba dlo. Li pa anba dlo ankò, li monte. Poukisa l te anba dlo, e poukisa l pa anba dlo kounya, ki kote Jovenel ye? Ok. Youn nan premye bagay n ap reponn se sou kesyon ankèt la. Nagonaya te fè yon live, li te di sou 5 mwa, lè Jovenel gen 5 mwa, pral gen yon pakèt moun ki pral arete. Etazini potko menm konnen si yo t ap arete Rodolphe Jaar, si yo t ap arete Palacios. Mwen te di gen anpil moun ki pral arete nan dosye a. E sesi, m te di Damballa di, si nèg yo poko vle moutre yon seryozite, li pral fwape l atè. Se pa sèlman Ayiti k ap fwape nan lanmò Jovenel Moïse. Dayè, lanmò Jovenel Moïse se yon pwojè de l'Occident et de la bourgeoisie haïtienne. Wi, ou te toujou di sa. De konplisite politisyen nou yo. Jou Jovenel ap mouri an, msye menm te di bay bò isi a, l te di Aristide vini jodi, demen maten, oubyen aprè demen, Martine ap parèt. Ou toujou ap endekse madanm ni. Poukisa m te di nou sa? Paske mwen konnen lanmò Jovenel Moïse, tout sistèm nan konnen l. Gen nèg ki pa ladan l. Men depi w te bawon nan sistèm nan, ou konn Jovenel pral mouri la. S on lanmò ki planifye tout nèg anndan pouvwa jidisyè la, tout jij de wot dimansyon, de wo grad konn Jovenel pral mouri. Tout nèg yo, boujwazi a, politisyen, tout nèg konn Jovenel pral mouri. Se yon lanmò planifye, se sa k fè w wè menm zanmi fidèl de lòm ki se chyen, chyen pa jape. Menm chyen Jovenel trayi. Jou sa pat pou Jovenel tou non. Jou sa pat pou Jovenel paske lanati sèlman ki ta misye, sa fè lanati t avèl, lanati pa kite w pran nonm nan. M toujou di sa chak jou la e m ap redi l ankò. Lèzetazini se blòf l ap bay nan ankèt la. Seryezman? S on konplo, m te di l deja depi sou 2 mwa. Palacios ka arete a m konnen Palacios ta pral arete. Mwen konnen gen, paske Gambala te di m sa. Li te di m gen nèg, yo pral site non yo nan lanmò a la, ki pral devan lajistis, ki pral nonmen non lòt moun, ki pral kreye yon tibilans politik pou 2022, pou kreye yon enstabilite, pou Lèzetazini e Loni di definitivman nou pa kapab ankò, pou yo enpoze nou yon okipasyon. A bon? E sa k fè, aktyèlman la, pandan m ap pale avè w la, genyen sa kòm pwen dentèwogasyon nan peyi oksidantal yo, pou yo gade kòman yo ka okipe Ayiti. Ou menm ki vwayaje nan astral souvan, ou wè yon okipasyon pou Ayiti? A non, nou pap pran l, se espri yo pap pran l. Ah, ok. Blan an gen plan an, si nou pa timoun piti, Jovenel Moïse mouri. Nèg yo pa pran nanm Jovenel Moïse, ou wè jan ka gen prezidan nan peyi a? Èske m pa t di sa la nan Chanèl di Savwa? M pa t di Jovenel Moïse ap mouri, nèg yo pap ka mete yon prezidan nan peyi a. Ou te di sa. Ou te anonse. Ou wè nèg yo kapab? Nèg yo ap fòse bon Ariel Henry la. N a tounen sou Ariel Henry talè. Men nèg y ap fòse bon Ariel Henry la kòm premye minis defakto. Men èske se pa t konjonkti politik peyi an te gade byen pou di p ap gen prezidan? Oubyen se. Non, envizibleman m gade l paske nanm Jovenel sove. Ou pa ka tiye yon nèg pa sakrifis pou kite nanm li ale, yon pakèt nèg kreten. Yon pakèt nèg ki nan vlenmblennde, m konn tout nèg yo. Sekrètman, lè m di w sekrètman, sa vle di m konn nanm nèg yo. M gen dwa parèt sou nèg yo fizikman la, m pa wè si se yo, men nanm yo m konnen yo. Depi m parèt sou yo, nanm yo ap fè m wè yo. Se vlenmblennde ki fè konplo a. Lè m di w vlenmblennde, men fò m esplike w li byen, se yon sosyete Pétion konstwi. Aprè lamò de Desalin, li konstwi l, epi li bay aksè a anbasad. Pa gen anbasad, anbasadè k ap antre nan peyi a, ke l de Lafrans, Lèzetazini pou pa al inisye nan vlenmblennde, ann Ayiti la. Chak 6 janvye, se moun nèg yo manje. Ah bon? Se tèt moun nèg yo fè, se san moun nèg yo fè koule. Nèg yo pa tiye bèt, tiye moun, fè moun tounen bèf, fè pil bèf ap koule, ou konn se bèf, se moun k ap manje. Se yon sosyete ki rele vlenmblennde, nèg yo renouvle l pa le sang de l'homme. Se nèg yo k manje Jovenel. Pi gwo erè lan se pat kite nanm nan ale. Kòman ou fè touye yon nèg ou pete je l, ou kase ponyèt li, ou pa pran nan mal? Nèg sa sipase w. Men nanm Jovenel vin ale sou nèg yo. Nèg yo fè tout sa yo fè nan kafou peleren, kafou sa, ou wè kafou sa? Se yon kafou malè li ye. Nèg yo fè tout sa yo fè nan kafou peleren pou yo pran nanm Jovenel, yo pa ka pran l. E kòm èd, Jovenel vin gen 2 gad ki soti nan nò, yon gad Lenglesou ak yon gad Bosou ki vin akonpanye l, ki fè l fè lawout pou Mòl Sen Nikola, pou l al nan anbouchi, ou wè, ki Mòl Sen Nikola, ki te konn gouvène pa granpapa l, ki te majistra zòn nan, gran gran granpapa l, se gon gad Simbi, yon mèt Simbi la, se la Bosou Alen Gleson al remèt nanm nan a Papa Simbi. Jovenel Moïse te genyen pou l te fè 1 an, 1 jou anba dlo. Tout espri ayisyen yo, tout lwa vodou yo, tout bitasyon nèt chita, yo di yo poko ap voye Jovenel pirifye, fò l bay jistis, fò l bay tèt li jistis. Donk yo oblije voye l la. Jovenel fè 6 mwa anba dlo. Apre 6 mwa Jovenel monte. Pral gen rèl kay makorèl. Ak tout misyon li moute. Li moute sou avèk 2 grad. Eksplike nou. Dans le plan inférieur, li moute sou sizyèm dimansyon èzili je wouj. Yo ba l ponya. Kriminèl, wi. Ah! Yo ba l ponya. Li vin a diven a ponya. E a sa l mache. Ah, men li vin bwè san. Non, li vin jije. Ah, ok. Li vin fè jijman. Li vin fè tèt a jijman. Tout moun ki pou mouri ap mouri. Mwen menm ki pa t konn anyen nan lanmò Jovenel Moïse. M pa gen moun di m anyen. Si se Jovenel ki t ap aji de manyè fizik, li t ap arete moun ki te fè l, ki t ap atake l yo. Men lè se nonm k ap atake, depi w te pale mal, ou te kontan nan lanmò prezidan an, bagay la p ap sou ou non. Talè, talè, talè. Ann wè la, la w al fò, w al fò, w al fò Nagonaya. E si pa, e si peyi an kòmsi li ale kòm sur des roulettes, kòmsi pa gen anyen k pase? Pa gen anyen? Sa w ap repete konsa? Non, paske ou di li monte, li pral fè jijman. Sa vle di tout moun yo ki endekse nan lanmò Jovenel, moun sa yo ap viktim. Ok. E si m ta gade, moun sa yo pa viktim vrèman, moun yo endekse yo. Paske moun yo endekse yo, m pa bezwen site non yo, nou konnen yo. Nou, nou pa konn kiyès ki nan lanmò Jovenel. Non pa non, si n ap pran site non, n ap gen dè milyon de non pou n site. Lanmò Jovenel se yon lanmò planifye. Se pa lanmò yon grenn nèg chwazi fè l fè. Se yon lanmò Etazini fè. Klè. E jodi a Danbala di l si nèg yo pa bay jistis a Jovenel Moïse, n ap pran yon katastwòf natirèl mondyal du jamais vu dans le monde. Talè. Ok, mondyal, lè w di mondyal, anpil peyi pral touche. Anpil peyi ap touche. E, youn nan bagay ki klè, Blan p ap janm ka ouvè pòt lè a ankò. N ap fè vye rakachnen. Jiskaske nou elimine sa yo nèt sou latè. Paske yon bagay ki klè, yo rive yon kote, yo fè dezekilib, yo pa vle aksepte yo fè dezekilib, e yo vle vin a yon pwojè nouvèl òd mondyal. Yo vle ban nou bagay pou nou kenbe, yon bagay pou nou aksepte. Y ap tòtire nou, m pa bezwen lonmen non, nou konn ba yo deja. Y ap tòtire nou pou yo pran, pou yo fè n pran. Se la m p ap lonmen non l, men sou paj pa m nan m ap lonmen non l, si nèg yo vle koupe l a koupe l. Men la pou respè m gen pou nou, e yeah, m konnen, m konnen m pa fè pou nou. Men, nèg yo fòse n pran yon bagay pou nou mete anndan nou. Nèg yo vle mete nan nouvèl òd mondyal, paske nèg yo bezwen reziste a lè la, yo pa kapab. Ou konn sa sa vle di mistikman, lè pòt lè la fèmen sou ou, w ap viv kounye a ou pa ka respire lè la. Ou dekonekte avèk lanati. Donk sa s on pwojè mesye yo gen la. S on pwojè nèg yo genyen. E sesi, lanmò Jovenel Moïse t ap tou bay okipasyon. Nèg yo ban nou menm kou 1915 lan. Yo sakrifye yon prezidan pou yo ban nou okipasyon, men tout pòt bloke sou nèg yo. Paske ou ka konstate tou apre lanmò Jovenel gon silans nan peyi a. Sa vle di, m te met nan tèt mwen pral gon gwo tirbilans, moun p ap ka sòti, moun p ap ka sesi sela. Lè m gade m wè s on silans. Tout sou kontwòl. E silans lan fè nenpòt 3 jou. Tout sou kontwòl. Prezidan mouri, y ap tann pèp la reyaji. Men pèp la sou kontwòl. Ayisyen aktyèlman la pa mèt tèt li. Men jiska prezan la, tout sa k ap pase yo la, gaz ap monte, tout bagay, e tankou nou zonbifye. Non, pa zonbi nou zonbifye, kite batay la fèt jan l ap fèt la. Se sa pou konprann. Ou pa monte sou batay sa. La batay, batay Ayiti a l espirityèl, li pa fizik. Tout nanm kontwole la. S on peyi, s on peyi, chak grenn moun? Chak grenn moun kontwole la. Pa bliye ou nan gè. Ou gen nanm ki renmen legliz katolik. Li p ap vle deyò sou sòl la e fò l deyò. Ou gen nanm ki renmen lafranmasonri. Li p ap vle deyò sou sòl la. Èske w konnen ya wè la? Yo kreye sa yo rele yon gè. E sa pral mennen apre 7 fevriye yon tibilans total. Ou pral rive yon kote, chak moun granmoun tèt ou. Chak nèg met zam lakay ou, jan w kapab. Lè m di w zam nan, m pa vle di se yon zam fizik. Pa egzanp, mwen menm m gen dwa se yon mouchwa k zam mwen. Ou menm, ou gen dwa se yon gode dlo k zam ou. Misye gen dwa se yon 9 milimèt ki zam ni. Chak moun met yon zam ou konnen k ka fè w fon konba. Anpil moun pral viktim anndan pwòp lakay yo. Lisiferyen yo pral deyò. Legliz katolik pral angaje dè milye de espri lisiferyen pral mache sou tè vivan. ki pral moute moun yo, ki pral donbre moun yo. Lè m di donbre a, sa vle di moun nan ka kanpe la epi espre a moute ou pa menm rann kont, epi l sou ou, li fè w al fè yon bagay ke w pa menm rann kont. Moun pral viktim kadejak anndan lakay ou. Moun pral viktim kidnapin sèt fwa si anndan pwòp lakay ou. Nèg pral antre kay moun lannuit fè vyòl, kadejak, tiye moun nan peyi a. Tout nèg met zam ou jan w kapab lakay ou. Sa w ap di yo la ka pase de ki lè a ki lè? Donk, depi w fin pran 7 fevriye 2022, jwèt la gate. Aprè 7 fevriye oubyen avan? Jwèt la gate. Aprè 7 fevriye, yo p ap rekonèt Ariel Henry la a kòm premye minis. Li pral dèyè rete menm jan avèk senatè yo. Men espirityèlman, m di sa jodi a, lè 10 senatè ki ret anba a pou blag yo ret la, pou fantom. Pa gen kenn fòs nan peyi a k konnen yo kòm senatè ankò. Anben ban m avni Ariel Henry non. Hein? Avni Ariel Henry, lavi ou lamò. E l nan dezekilib la, l plis bò kot lanmò a ke lavi a. Pou ane a la? Enhen, e plis bò kot la. Paske li pa ka soti nan kafou l antre a. Si m te li menm, m tire tèt mwen. Nèg yo pral tiye misye ankò. Bay mesaj lan la pou mwen devan kamera a la. Si se mwen menm ki Ariel Henry, si Ariel Henry te menm kouzen m oubyen fanmi m, m t ap di papa oubyen papa m oubyen tonton m, m t ap di tonton, monchè w renmen lajan se vre, nou pa ka viv san lajan, nou renmen pòs, nou renmen chèf. Men si se mwen ki te ou menm, m t ap bay vag. M t ap bay vag pou plizyè rezon. M t ap bay vag paske politikman, moun ki dwe avè w yo, yo pa avè w. Premye, m pral di w sa jodi a Ariel Henry. Premye moun k ap al vle lanmò se anbasad amerikèn. Depatman Deta. Gad ti jwèt l ap jwe avè w la byen pou w wè. L ap diskredite w. Menm si, bon, m ka di l klè, menm si m konnen w konn lanmò Jovenel Moïse, Men, de fason dirèk, tankou pou t ap envesti, met lajan, ou pa t, ou m pa kwè w te ladan l. Yo sèlman ofri w pouvwa, yo fè w konnen w ap chèf, w ap premye minis. Ou konn lanmò, w pa di anyen. Menm jan Frantz Elbé, direktè lapolis la, li konn lanmò, li pa di anyen. Paske li gentan konnen li pral vin nouvo DG. Se yon pwojè k fèt, lanmò a fèt, tout nèg gen pòs yo. Tout nèg gen wòl yo. Men, m t ap ba w yon ti konsèy, mesye Ariel Henry. Nèg yo pral manje w menm jan a Jovenel. Paske 7 fevriye, lè nèg yo rive nan kafou sa a, Pa gen eleksyon janm fèt nan eleksyon, pa gen eleksyon janm fèt nan peyi a pandan 5 an. Yo pa ka renouvle. Yo pa ka mete yon prezidan 7 fevriye, peyi a pral ret san prezidan. E sou ki konsansis nèg yo pral fè l? Yo pral ban nou yon twazyèm prezidan ilegal, oubyen yon premye minis ilegal, e li pi fasil pou ta menm enpoze yon prezidan pwovizwa ilegal k ap sot nan palman an. Palman ki deja ilegal devan espri. E sa k fè nèg yo di yo pa prale. Yon twazyèm prezidan pral mouri ankò. Se yon peyi nou pral pase nèg ki pral mouri, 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 mouri. Eleksyon poko ap fèt la non. Ki nan ki eleksyon sa pap janm gen bagay sa nan peyi ankò? Non, pa di, ou di jamè, la ou di jamè. Non men pèp la pa pral nan eleksyon ankò, pèp la Ou pa pral a rezèv menm non espri yo pral tounen nan anpi. Se la nèg ap tounen. Nèg yo pap tounen nan bagay repiblik de Montesquieu, bagay Lafrans oksidantal, dezekilib, paske peyi Dayiti son tè ki son anpi, li pa yon repiblik. Se yon peyi ki gen mod de vi l, se yon peyi ki gen kilti l, se yon peyi ki gen moralite l, se yon peyi ki gen ki tip de moun ki ka viv ladan l, ak ki règleman, men kòman w dwe viv. Se pa yon peyi elektoral, nou pa gen yon peyi elektoral. Nou gen yon peyi dyab, nou gen yon peyi espri ki te batay pou bay endepandans, se yo ki dirije. Tout tan n ap vote prezidan an Ayiti, sa vin pi mal. E vin pase pa vòt nou pèdi. Pèp pa gen pouvwa nan peyi sa, se dyab ki gen pouvwa nan peyi sa, espri yo. Se yo k kòmande, se yo k konn kòman yo te pran endepandans lan. Nou menm se pwofitè nou ye. Men lè w ap pale de espri yo konsa, e legliz nan tou sa? M ap pale la de ni katolik, ni pwotestan, ni tout, Non, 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 peyi Dayiti pa yon peyi, Desalin di l nan latik, si w ap li atik 50, 51, 52 de la constitution du 20 mai 1805, Jean-Jacques di l, nan atik 50 la, li di tout relijyon admèt nan peyi a. Donk, si w vle kretyen, ou kretyen. Si w vle katolik, ou katolik. Si w vle franmason, franmason. Epi, li ale pi lwen, li di w konsa nan atik 51 an, okenn relijyon pa gen dwa choute sou lòt relijyon. Donk, nou tou ann Ayiti, pa t ap janm gen okenn lòt relijyon. Pastè k ap fè kòb yo pa t ap jwenn vodou pou yo choute sou li. Depi w te choute sou vodou, li t ap fèmen. Pè k ap choute sou vodou a, ki kenbe pouvwa politik la nan men l lan, pa ta ka kenbe l ankò. Paske nan atik 52 a, Desalin di Leta pa dwe gen yon relijyon dominant. Menm jan ou wè nenpòt nèg k ap prezidan, fò l al pran te de wòm nan men yon pè, etsetera. Donk sa vle di pa t ap ka gen sa ankò. Legliz katolik pa ta ka gen kontwòl, pè a bezwen machin li la nan dwàn nan la, l pa peye yon goud. Pè a bezwen, tout bagay pè a bezwen nan ministè se zewo goud. Yo gen tout franchiz dwanyè, etsetera. Yo pa ta gen bagay sa nan peyi a. Donk, pastè a pa ta ka fè kòb, paske pa t ka di tonbe Danmbala, tonbe Èzili, si l di yo t ap fèmen l. Donk, nou tou wè, peyi Dayiti pa t ap gen legliz. Desalin gentan kraze l nan 3 atik sa yo. Paske moun pa t ap al legliz. Ki moun k ap konnen si l al bay grad li manje nan bitasyon l, nan demanbre l, lavi l ap chanje? Pòt ap ouvè pou li, l ap jwenn travay. Si l gen pitit ki te malad, l ap geri. Pou l t al fè vi l a yon vye Bib nan men l ap priye yon Dye ke l pa janm wè, ke l pa janm resanti. Jamè! Donk kounye a la, pou fè l renmen Dye sa a, fò ta fè l choute sou Bondye a. Ou wè m di w? Pou fè l renmen Dye blan an, fò ta fè l renmen choute sou Bondye nwa yo. Bondye nwa yo. Sa di, bon, menm jan Boukman te di l, se pa Dye blan ki swa dlo nan zye m nan k ap ban m yon bi, bon chan lesperans. Se Bondye ki renmen. Dye nwa yo, se kiyès li ye? Bondye nwa yo se, bon, nou menm nwa yo, nou rekonèt gen kreyatè. Donk, petèt gen nèg ki ap pale, yo, gon bagay yo pa dimansyone nan vodou. Le vodou rekonèt gon èt siprèm. Men l pa gason. Li rele lanati, li se yon fanm ki kòmande pa 4 eleman, lè la, dlo a, tè a, dife a. Depi konbinezon 4 sa a ban nou tout sa k egziste, menm nou menm lòm. Nou se pwodiksyon de 4 eleman. San lè a, nou pa ka respire. San dlo a, nou pa ka viv. San tè a, nou pa ka manje, nou pa ka pwodui. San dife a, nou pa ka rejenere. Nou pap bliye Jovenel non. N ap toujou ret nan Jovenel. Ok. Ok. Ann tounen nan Jovenel paske la. Mesye Ariel Henry, m pa ka bliye w tou. M fini Ariel Henry, m di w monchè si mwen, si w te papa m, si w te tonton m, si w te kouzen m, ou te fanmi m, m t ap di w monchè fon bak apre 7 fevriye, ou pral lè kenbe pouvwa a, mesye Lambert yo, nèg nan palman ap renmen pouvwa anpil, blan meriken ap retounen avèk pwojè e okipasyon amerikèn, dezyèm okipasyon pou yo ban nou la, pou kapab fè n pran vaksen an, paske nou p ap vle pran l vre. E yo pral vin de bann okipasyon, pou gen okipasyon, fòk gen yon dezekilib total an matyè politik. E ou pral gen de bandi ki pral pi fwajil, ki pral rive yon kote, yo pral chanje teritwa. Sa vle di yo p ap sèlman rete lakay yo, yo pral pran des espas lòt kote, yo pral de gangsterize tout peyi a. Ou pral nan yon kriz mondyal, mon frè, nan kriz sa ou pral ye la, sa pral pèmèt ke lè ou rive nan faz sa, tout nèg yo pral fè konplo ankò, menm jan yo te fè l la, pou yo asasinen w. Ok, kòm depite yo lòt bò a e bay depatman amerikèn 3 mwa pou yo abouti avèk yon rezilta e pou sou ankèt e lanmò Jovenel Moïse lan, èske sa ap abouti vrèman? Blag. Blag. Fim k ap moute. Lèzetazini pa ka otè entèlektyèl yon krim pou l bezwen ankèt. Donk, se politik ki pral fèt, senatè a depite ki mande sa yo, kounye a la, ou pral gade ki bò k mande l, èske se bò repibliken ki vote plis oubyen bò demokrat la. Paske ou Ozetazini Damerik, gen nèg k ap prepare eleksyon nan Kongrè, epi apre 4 an tou pral gen eleksyon, Donald Trump pral tounen, repibliken vs demokrat. Donk politik la, Jovenel Moïse la ap yon politik pou tout moun, menm jan jodi a la, chak moun k ap pale, jistis pou Jovenel Moïse, Gary Bodeau, jistis pou Jovenel Moïse, Martine Moïse, jistis pou Jovenel Moïse, Jovenel Moïse tounen yon pon pou tout moun fè kapital politik yo. Men kesyon jistis Jovenel Moïse la e lanati lanmè. Ok. Kon nou di Martine Moïse lan, paske nou toujou nan lanmò Jovenel Moïse, m sonje lè w vin la dènye fwa, ou pran madanm nan, ou lonje dwèt ou sou li, ou di madanm nan enplike nan lanmò mesye a. Kòm ou di mesye an pa anba dlo ankò, kounye a la li vin a tout ponya li avèk tout diven li, li vin fè jijman, èske madanm li ap pase nan sa? Si gen yon moun ki ta dwe pwoteje Martine Moïse, se mwen menm. Paske Martine Moïse se moun lakay mwen li ye. Men kay Martine, ou p ap pran 15 minit pou rive lakay ou. Li se moun Nòdwès menm jan avè m. Nou menm moun Nòdwès, nou gen yon kalite lakay nou. E sa k fè w ap wè l ap ekstrèmeman difisil pou yon nèg vin fè kanpay Pòdepè la, aprè lanmò Jovenel Moïse. Yon nèg Pòtoprens pa ka vin nan bò a la. Kòm pa gen eleksyon tou. Men si ta gen eleksyon, ou pa t ka vin Pòdepè. Se Pòdepè pa p resevwa kenn nèg Pòtoprens. Ou wè jan politik la ye? Wanament menm jan. Nan Nò. Kay Jovenel menm nan Nòdès pi grav toujou. Sa ou yon nèg ou pa ka pale de lòt nèg sa yo la menm ankò. Donk lè w rive nan faz konsa nan peyi a, si gon grenn moun ki t ap pwoteje Martine se mwen menm. Martine Moïse, nou bay santans li deja. Si l pa fou, l ap pike pwòp tèt li. Talè. Kisa w di? Nou bay santans Martine Moïse nan fen l nan lanmò Jovenel Moïse. W ap pale la pou ane 2022 a oubyen a l'avenir? Non, m ap pale de fen Martine nan dosye Jovenel la. Ok. Si l pa fou, l ap pike tèt li. Èske se pa depresyon k ap fè l sa? Ah, non. Mwen m di w se sa yo ban m astralman. Si l pa fou, l ap tiye tèt li. Ay, mari l mouri, mari moun nan mouri an prezans li, m panse li ap depresif, epi depresyon an. Se paske monte Jovenel monte la, mwen di w sa ankò, Jovenel pran yon grad, sizyèm dimansyon èzilje wouj dans le plan inférieur, e lè l ap vini astralman, l vin sou dimansyon eklè ki se Agaro. Ok? Lè l ap vini astralman, l ap ouvè pòt, l ap ouvè l sou dimansyon Agaro, an eklè. Jovenel Moïse vin bay tèt li jistis. Martine Moïse se madan Jovenel Moïse. Gad Jovenel byen pou wè, menm aprè lanmò si l ap janm fè madanm li mal, menm si l konnen l koupab. Li te renmen l. A kiyès? Se yon nèg ki te onèt. Se fanm nan ki pa t avè l. Ado toujou kanpe sou sa w di a, fanm nan pa t avè l. Wi, m ap bay moun yo yon ti bagay pou y al gade, yon ti bout videyo, e m ap mande Max pou l fè yon ti travay videyo sa a pou mwen. Chache l. Sa w ap di a la? Le 7 fevriye. 7 fevriye, kanaval ane pase a, wi. Ki lè l te fèt? 14 fevriye? Pa t gen kanaval, nèg yo te kraze stad yo. Kanaval Pòdepè a. An Pòdepè? Ah wi, Pòdepè. Wi, wi, Pòdepè. Jovenel kanpe l ap pale. Martine bò kote l. M pral montre nou lanati pa konn fè Martine. Epi Jovenel di m mache avèk tout kabann mwen Pòtoprens epi l pran Martine, Martine rale men l. Oh, fò Max ta chache videyo sa. Chache sa pou mwen, diskou Jovenel t ap fè. Premye jou kanaval la. Nan jou kanaval la, lè l te di konsa m mache, nèg yo, nou pa ka pran m paske m mache avèk tout kabann mwen. Kabann nan e madanm ni? Madanm ni, epi l pran men Martine, Martine pouse men l, li rale men l. Depi lè sa Jovenel mouri. Konplo a gentan fin fèt deja. Martelly ap ri Jovenel nan Pòdepè. Martelly ap di, oh Jovenel, si m te ka pran w nan plas Martine, ou te ka madanm mwen. Non, Jovenel gentan mouri wi. Jovenel gentan mouri. Jovenel la ou mò, vakans ap mache. Tout lè Jovenel ale, tout lè nèg yo fè fim bay sou jij la. Se kisa nèg yo bezwen? Nèg yo bezwen, pa bliye Dimitri Herard, se chèf sekirite Jovenel Moïse. Jovenel gen konfyans a 100 pousan li pa fè Dimitri vre. Epi nèg yo montre w vye fim, yon pakèt ti granmoun, ti lepè san dan, sa k pantalon mouda chire, menm mache moun yo pa ka mache. Epi nèg yo montre w fim, yo arete moun yo, epi kiyès k arete yo? Dimitri Herard, ki epanye prezidan pa mouri pa yon konplo. Epi Jovenel Moïse vin renmen Dimitri Herard. Oh, ok, m wè sa w di an. Kounye a l vin fè Li t ap chèche konfyans prezidan an. Yo fè, yo kreye yon buzz pou fè Jovenel kwè nan Dimitri Herard. Èske w la? E moun tou nan sosyete a ki se de jij du CSPJ, pli wo enstans jidisyè. Moun Jovenel te di. Ah non, Jovenel imilye yon jij. Sa nèg yo fè? Nèg yo fòse Jovenel al imilye de jij. Yo fè l nome 50 jij kòwonpi yo. Ki ka frape Jovenel atè. Jij ki pi wo nan sistèm nan ka frape misye atè. Kounye a la, nèg yo pa, sa nèg yo bezwen kòm entèlijan? Yo bezwen apui jij sa yo tou pou yo touye misye. Kounye a vin genyen Dimitri Herard genyen misye kòm konfyans, epi Dimitri Herard vin konn misye kòm konfyans, epi yo pase pa Dimitri Herard, tout bagay gentan alèz, Jovenel gentan mouri, se lè konnen Jovenel ap panpannen nan Pòtoprens, Jovenel ap danse, l ap chante tout kote, Jovenel Jakmèl nan kanaval, Jovenel mouri. Jovenel gentan mouri, men se gwo espri l genyen, yo pa pran nan mal. Men sa w di yo la, tout sa k sipoze pase, paske w di nonm nan soti anba dlo la, l ap mache, nan ki peryòd, èske, ou, paske ou di, anpil, nan kalandriye ejipsyèn nan, Ane ap kòmanse 21 mas, si m pa twonpe m. 2 janvye a 21 mas. Tout bagay sa yo gen pou pase oubyen aprè mas? Ok, m ap ba w yon ti esplikasyon tou piti. Pou janvye a la, pou jiska rive fevriye, nou pral nan yon konba sanglant ki se yon konba de richès. Yon konba kote ke politisyen, boujwazi, entènasyonal la ap goumen pou richès. Sa vle di menm an Ayiti la, Lafrans, Etazini, e Larisi, Lachin, gon konba k ap fèt nan peyi a san pa rann kont, yon konba pou tè Dayiti. Ki peyi k ap gen kontwòl, ki peyi ki pral gen menmiz e sou li. Konba sa a pral vin pèmèt ke l pral deklannche an Ayiti de janvye jiska mwa de mas. Kat la k ap di sa. De janvye jiska mwa de mas. De janvye jiska mwa de mas, si ou pa pran tibilans sa, ou pa pran lanmò, anpil lanmò de gwo grade nan peyi a, e ou pa pran mesaj kote ke nèg yo goumen antre yo, youn tiye lòt, w ap pran yon tsunami, w ap pran dlo, w ap pran kout van, w ap pran tranbleman de tè, m pa konn kisa w pral pran. Tsunami, Ah, m byen di w wi, m byen di w, si w pa pran, si w pa pran yon batay sanglant fizik fizik antre politisyen a politisyen, anpil prezidan mouri pou gon la, anpil chèf mouri la, pou gon lavaj, gon pòt ki pou ouvè, ki se pòt tè a, fòk lavaj sa a fèt. Si nou menm nou pa fè l, lavaj sa a, antre nou, Lanati a fè l pou nou? Si nou, nou ka anpeche l fèt. Nou menm pèp la, nou ka anpeche l fèt. Sa nou ka anpeche fèt, n ap mache pran politisyen yo, n ap mache pran boujwazi a, n ap fèmen anbasad, n ap fèmen legliz katolik, epi tout moun ap viv an pè. Tsunami an, di nou, byen di nou wi, se yon mesaj m bay pèp ayisyen an. Si n vle batay bwa nèt, e sa k fè nou menm anndan OGDSO, nou moute kominote bosal. Kominote bosal la, se yon gwoup de moun. Moun k ap vin nan kominote bosal la, nou pa bezwen, moun pa bezwen konn si w ap vini. Ou pa bezwen ekri sou Facebook, n ap ba w nimewo telefòn nou. N ap fòme kominote bosal la nan 10 depatman. N ap fòme sòlda bizango, sòlda chanprèl, n ap tounen tout bèt, nou pral fòme nan gwòt, nan twou, nou pral rele tout espri nan peyi a pou n fèmen peyi a nan 10 depatman. Paske nou p ap mouri nou menm. Nou konn konba deja. Si yon moun chwazi pot tèt ou al abatwa, kite yo touye w, se ou menm ki konnen. Mwen m di w, m pral gen yon konba k pral fèt la. Ant politisyen a politisyen, entènasyonal e nasyonal, tout sektè yo, k ap fèt ann Ayiti. Lè l fini, si konba sa a, l ap fini an mwa de mas, si nou pa fè konba sa, se lanati k ap fè l pou nou. Aprè mas. Sa vle di anpeche politisyen yo vin avèk plan yo. Anpeche Etazini vin avèk plan pwojè okipasyon an, oubyen pwojè fèmen peyi a sou nou. Anpeche nèg yo remete yon nouvo minis oubyen yon nouvo prezidan. Epi mache pran tout moun ki pwoblèm peyi a, pèp la fè yon feso. Si n fè sa, nou p ap pran tranbleman, nou p ap pran sounami, nou p ap pran okenn anyen. Men si n pa fè sa, lanati di se li ki pral aji. E nou konnen lè lanati aji, sa ke mwen, lè m di nou sounami, lè m di nou sounami, men kanmenm, sa ke m di nou sa wi, nou konnen depi se lanati k ap frape, swa l ba w van, swa l ba w tanpèt, swa l ba w eklè, swa l ba w tranblemanntè, swa l ba w sounami. N ap pran yon frap konsa ane a k ap elimine anpil moun. E sesi m pral di w bagay ki grav la a. Astralman, yo montre nou se 2000 moun ki ka rete. Lè yo di 2000 moun nan astral, li evalye a 200 mil, 200 jiska 300 mil moun. An Ayiti? Nan fizik. Ki ka rete si n pa bloke sa k pral fèt la. Talè. Plis pase 11 milyon moun. M di w, nan yon peyi. Nan yon peyi, astralman, yo di nou se 2000 moun. Lè yo di nou 2000 moun astralman, sa vle di w ka rete 200 a 300 mil moun ki rete nan peyi a. Nan katastwòf sa, si n pa anpeche l pase, anpil moun ap mouri an Ayiti. E se si nèg yo di. Sa ap pase nan peyi a, gen 2 pòt ki ouvè. Yon pòt nan eleman tè la, yon pòt nan eleman dife a, ki pral bay pasaj sou latè avèk yon mètrès ki rele mètrès lasirèn, men dyab la. K ap sot nan dlo, k ap moute sou tè. Gon moun ki te pase la ki te mansyone lasirèn sa wi. Sirèn nan, li pa ko gen 2 zan vin nan peyi a. Li pa t ap viv la. Yo te mete l deyò nan peyi a. Se tounen l tounen nan peyi a. Tout lè moun ougan ap di w, manbo ap di w gen lasirèn, w al nan dans moun wè lasirèn, se manti. Enèji sirèn nan pa t nan peyi a. Kote l te ye? Nou menm bosal yo, nou apèn gen 1 an depi n met Lilit deyò an Ayiti. E nou fè sa. A e nèg k ap batay nan peyi a. E nou bosal k ap batay. E nou k ap pwòpte peyi a mistikman. Nou gen 1 an depi n met Lilit deyò pou n retounen a lasirèn la. E tout moun omoseksyèl, bwa kraze, men kase yo, ranje kò nou. Bagay la pral grav nan dèyè nou nan peyi a. N ap rete, wi, n ap wè wòch ap tonbe sou nou. Ou toujou gen pwoblèm avè moun omoseksyèl. Non, men se yon bagay se yon dezekilib. Men gen moun ki ne konsa. Kòm se pa sijè nou, nou pa Pa fè sa. Pa gen moun ki ne konsa. Ou menm jodi a, Dorante, ou gen dwa ou gon pitit fi, ou gon pitit gason. Epi, ou pa gen kòb malerèz pou okipe yo. Epi ou pral kay misye ougan, ou di misye ban m yon pren non. Pou m ede timoun sa yo. Pren misye ba ou a, li vin kreye, se vre li ba w ti kòb pou okipe timoun yo, men li vin kontwole nanm timoun yo. Ou konnen, ou ka fè yon pitit apre 2 timoun sa yo, li fèt tou masisi. Paske espri a tou donbri li nan vant. Li gate l depi nan vant. Epi lè l fèt, ou di timoun nan fèt tou masisi manti, pandan se tan dezekilib la l pwodui atravè de ou menm. Paske le vodou, dans les principes du vodou, Bawon Samdi di l, ou, lè w fè yon krim, ou gen 6 jenerasyon k ap peye l. 6 wi, ògàn non. Ok. Pitit, pitit a pitit, etsetera. Donk, ane 2022 a, mwen m di nou sa, nèg e bwa kase yo, e bagay la p ap dous pou nou, e, Bosal la pral chanbade nou. Pa bon boukan dife. Paske kominote bosal la pral fòme. Mesye yo, kominote bosal yo pa bliye rele m nan 39 44 57 31. Kèlkeswa kote w ye nan peyi a. Fòmasyon ap fèt kote w ye a. N ap chanprèl, n ap bizango, n ap makawon, n ap lanfè. Epi n ap al fèmen pòt nan peyi nou. Nou pral atake move espri, demon k ap kraze peyi a. E se si nou pral kòmanse fizikman tou. Paske nèg sa yo, fò m di w sa, nèg k ap, ni fanm k ap nan kominote bosal, y ap militè tou. E pa bagay piti n ap fè la a. Nou gen nèg tout kote nan peyi a la. Ou wè kominote bosal la, n ap gen moun nan tout mond lan. Blan fè CIA, nou fè kominote bosal. Nagonaya, avan nou t ale, ou t ap pale de lasirèn, mwen te vin kanpe sou li. Ou di, lasirèn pa t la. Se nou menm ki aranje nou la, sa ka gen yon 1 an. Wi, nou gen 2 zan depi nou antre a sirèn nan e nou voye Lilit nan plas li. Donk, demon sa se nou menm ki fè l pèdi fòs ann Ayiti aktyèlman la. Donk se pepinyè l yo k rete. Gen yon pakèt sòlda ki t avè l, tankou Nayima, e gen yon pakèt lòt demon ke legliz katolik te pote la a, ki stil toujou nan peyi a. Donk nou aktyèlman la a, dènye batay n ap fè la, se fèmen pòt la definitivman sou legliz katolik. Nou deja pase nou menm bosal yo, mistikman, nou pa fè anyen fizikman. Legliz pran dife mistikman. Nou detwi 21 legliz nan 25 nan tranbleman de tè mistikman. Kouman n ap frape nou menm? Ki lè n te detwi? Ah, 14 out, tout moun te wè l. 21 legliz tonbe nan 25 nan sid. Ah bon? Ah, 25 legliz katolik dan le depatman di sid. 21 tonbe. Sa vle di, e konsa nou batay nou menm. Ou rete konsa 3 zè di maten, ou tande lanati frape, pa gen legliz Milo ankò. Donk sa vle di nou menm bosal yo n ap batay. Nou di sa deja. M pa vle tout bosal parèt tankou m. Mwen menm antanke chèf bosal yo, k ap kòmande yo, mwen m parèt. Men tout nèg ki vle, ki konnen w renmen Ayiti, ki konnen w pa pè pou chanje peyi sa, ou pa gen madanm, pitit, frè, sè anvan Ayiti, rele Nagonaya nan 39 44 57 31 ou nan kominote bosal, lavi ou lamò. Donk, oke, lasirèn retounen, li vin fè djòb li. Premye sa lasirèn genyen kòm misyon, se restabilize tout espri ki nan de eleman sa yo, dlo a avèk tè a. Remanbre tout bitasyon. Men pou sa fèt, se sa k fè, nou dwe gen anpil chans pou anpil dlo. Paske gen anpil bagay k ap al kraze pou rejenere. Paske fizikman, gen anpil bagay ki pral kraze. Gen anpil bilding, gen anpil kay ou wè la, gen anpil rivyè, nèg yo te pouse rivyè yo, pouse lanmè pou fè biznis, pou fè etsetera. W ap pran yon bagay ki pral chanje tout bagay nan plas yo. Sa vle di moun ki bò lanmè yo, bò rivyè yo, yo mèt kòmanse fè anpil atansyon. Donk, lè travay sa a fin fèt, ou pral gen mèt peyi Dayiti nan eleman tè la ki se Azaka Mede, ki pral retounen avèk agrikilti. Ki pral retounen avèk agrikilti, paske menm wè tè a, menm wè tout kote nèg te lage pwazon, nèg lage poud pou kafe pa ka fèt ankò. Sa pral blag, paske nan katastwòf k ap pase a, l ap pèmèt ke tè a vin rejenere. Ap gen mèt Ogou Feray. M ap di nou sa, e s on kat, wi, m wè plizyè kat la Nagonaya ap gade. Donk, efektivman, sa vle di anvan m vini, m fè entèpelasyon m, m fè entèpelasyon m. Donk, kòm m pa t epi l ap gade yo, l ap pale. Kòm se pa nan chanm lwa m dirèkteman t ap vin pran m, m te oblije fè foto sa m fè a pou m kapab vin esplike moun yo. Ok, ap gen mèt Ogou Feray, de wa sa yo, Azaka Mede k ap rekonstitye agrikilti la, avèk Ogou Feray li menm k ap vin resekirize fòs mistik peyi a, ki pou pèmèt ke egregò peyi Dayiti a remonte. Paske nou pa gen egregò, nou gen yon egregò ke limyè l etenn. Jodi a, pa okipe kenn nèg k ap di l ougan a manbo. Nou pa gen ougan a manbo lontan. Ah bon? Nou pa gen prèt vodou lontan. Ou pa ka di m ou fè o non di Pè e di Fis e di Sentespri, ou di m se ougan w ye mèt la. Bon ou von ond nan yon pòt katolik, ki rapò katolik gen pou l wè a vodou? Ou pa ka di m ougan ou von yon moun ka yon sen, ou di moun nan al devan legliz katolik la al fè tèl demann. Donk sa vle di e pou tout di moun yo e katolik ou ye monchè. W ap fè yon mistik pou katolik, se pa pou vodou. Donk nou pa gen ougan, nou pa gen vodou. N ap al rekonstwi mistik nasyonal la, paske egregò sa ta te etenn deja. Sa yo pase sou plato m nan, yo pa ougan. Se mètrès Erzuli Dantor, sou dimansyon terès li, ki konstate, an 2022 a, ki konstate lechèk de tout vodouyizan, de tout òm mistik, espirityèl, ke l te legliz katolik. E konsta sa rèn Dantor fè a, pèmèt, nan mitan ane a, nan batay k ap genyen nan peyi a, konba sa a, l ap yon konba espirityèl. Anpil jèn gason, anpil jèn fanm, anpil moun nan sosyete a pral dakò tout bon vre ke legliz la se pwoblèm nan. Ah bon? Tande sa m ap di w la, pou lè w wè fleyo sa rive, ou pa pou di Nagonaya te di w sa. Pral gen yon revòlt espirityèl ki pral fèt, ki pral pèmèt ke anpil moun pral dekolonize, plis ke jan w wè l la, anpil moun pral vin konprann vre efektivman pwoblèm peyi Dayiti. E se apati de la rèn Dantor di, wa peyi a, espri rektè peyi Dayiti ki se Agawou, a madanm Agawou pral vin rekonstitye egregò mistik peyi a. Epi yo kontinye pou yo di, lè yo fin rekonstitye peyi a, ou pral gen yon gad danwezo, yon espri dlo, ki pral vini. Lè l antre, se li menm ki pral pèmèt ke ou gen yon pakèt bagay ke ou pral jwenn nan peyi a, ou gen yon pakèt richès, devlopman, pa egzanp, ou gen yon pakèt min, ekstrè, etsetera, ke ou gen nan peyi a, ou pral gen aksè pou ekstrè yo, menm si ou pa gen konesans, men w ap fè l de konsè avèk moun ki gen konesans pou jwenn pousantaj pa w nan nouvo Ayiti k pral genyen an. Donk, depi egregò a rekonstwi, nou pral pati pou yon nouvèl Ayiti. Men nouvèl Ayiti sa a, se kè m di nou dè le kòmansman, batay la pral fèt la. Se sa kè 2022 a, se yon ane de konba, pou lè w pral pran mitan ane 2022, fen ane 2022 pou antre 2023, pral gen sa yo rele soulajman. Ou pral kòmanse wè Ayiti k ap rejenere tèt li pou kò l. San pa bezwen lame, san pa bezwen anyen, kout tan, kout loway, sa k pou mouri, mouri, sa k pou rete, rete, epi peyi a refèt. E bandi yo? M renmen poze kesyon sa. Lè n pale de bandi yo, mwen m pa renmen rele moun bandi. Tout nèg bandi la. Bon, tande, ban m ba w egzanp, tout nèg bandi. M pa ka sèlman gade Ti Lapli m di l bandi. Gen pi gwo bandi ke Ariel Henry. Gen pi gwo bandi ke Boulos, ki kidnape yon sistèm ekonomik, ke Akra, ke Meuse, ki ap bay menm nèg jenn gason parèy mwen yo, frè m ki sanble avè m yo zam? Gen pi gwo bandi ke legliz katolik ki pran yon timoun. Lè m di w e bandi yo, pa kont, m pa fè pèsonalite. Ok, ok, trè byen. Vwala. Bon bagay, kounye a w pale. Gen pi gwo kriminèl ke legliz katolik ki mande yon timoun a 3 mwa l pran nanm ni? Li fè timoun sa a, menm lè l al lekòl, l ap fè mwayèn 9, mwayèn 8, l a toujou gen yon doktora, menm yon slip li pa ka fè andèyè l paske li pa gen nanm. Se pa bandi yo ye tou? Donk tout bandi sa yo, se yo k ap mouri. Depi yon nèg konnen w te kenbe zam nan peyi a, pou te fè pwòp pèp la mal, pou tiye inosan, ranje kò w. Sa di, p ap gen paspouki menm. Pa gen paspouki. Depi w gen san pèp la nan men w, yon nèg kanpe ou fè yon kidnapin, ou kidnape yon malere, ou mande 150 000 dola ameriken. Se yon kriminèl ou ye. Ranje kò w. E fò m di nou sa, m ap ba w enfòmasyon de bòn sous la. Baz 400 mawozo ki Kwadèboukè a, se lame dominiken, se la Repiblik dominikèn ki konstwi l. Se le gouvèneman dominiken ki fè l. Se pa kenn nèg leta ayisyen non ki fè l. Se dominiken ki mete kan gang sa lòt bò a la pou kontwole ekonomi avèk politik peyi a. E dominiken ap fè sa lontan. Yo antre nan politik la, yo te vin finanse madam Maniga. Yo te vin finanse Joseph Michel Martelly. Yo finanse sou Jovenel la. Ou sonje lè Jovenel fin prezidan, l al chita avèk tout gran antreprenè lòt bò a, avèk Marc Antoine Akra. Donk, la Repiblik Dominikèn mete kò gang li la. E lanmò 100 jou, tout nèg wè a se dòmi yo t ap viv. E voye yo vin fè gang la, tande. Poukisa? Yo tèlman konnen kò gang sa a, se kò sistèm nan li ye, kò sistèm oksidantal la, e paske sa fè Etazini bezwen pou vòlò yon min lòt bò a la a. Ki kote? Ki nan, kòman zòt sa rele ankò? Souzabèt. Nèg yo gen yon min nèg yo benyen vòlè la a. Nèg yo fè yon sèl konplo, di yo pran 17 ameriken avèk kanadyen. A di bagay sa gen verite ladann vre. Nèg yo fè yon sèl konplo, yo pran yo di yo pran 17 kanadyen avèk ameriken. Epi, lè yo fin di yo pran yo kounye a, yo, kiyès k ap siveye menm Souzabèt la pou ameriken yo, pou gran chèchè ameriken ki vin la, syantifik yo? Menm lanmò 100 jou wi. Lè w pase pa dèyè, mwen konnen, ou konnen konnen a sou towo li ye, m pase mwen, pa gen nèg ki fè m pa ka pase. M pase lòt bò a inè di maten, m t al fè yon bitasyon pou yon moun, e m pase. E menm nèg yo k ap siveye, pil limyè anndan an, epi nèg yo menm ap siveye, menm bandi a zam kanpe deyò ap siveye machin k ap pase agoch adwat, pou menm ameriken yo. Yo di misyonè yo te sove. Pa gen misyonè vre! Se Souzabèt nèg yo te bezwen ekstrè yon min, men nèg yo pa ka ekstrè l. Yo pa al avè l kanmenm? Men yo fè 2 semèn yo pa ka ekstrè l. Tout lè wè, lè w 7 elikoptè k ap vini te fè eskal Sendomeng lan, se nèg yo t ap kòmanse transpòte yon pakèt bagay. Nèg yo pa kapab. Ki min li ye la? M pa ka di w ki min. Fò w vin avèk plis enfòmasyon. Non, m pa ka di w ki min, sa ke m pa ka di w ki min, paske jan yo ban mwen l konsa m ba ou l. Ki yo k ba ou l? Ah, ou konnen mwen menm m pa janm gen enfòmasyon imen. Ah, ok. Tout sa m gen se espri k ban mwen l. Ok. Donk, se sa pou konprann. Donk, Etazini fè yon fim la mèt la. Depi wè Etazini te ka rive nan faz ap negosye a bandi, pou bandi ap di, pou lanmò 100 jou ap pale nan radyo pou di l gen 17 ameriken nan men l. Bon kote? Tout moun se bandi. Ban m mande w bagay Nagonaya. Donk, nou ta renmen tout bandi elimine. Nou ta renmen tou e fo anbasadè k ap vin la k ap kouche timoun 15 an, 14 an k ap fè pedofili, fò yo mouri tou. Nou mande pou tout bandi mouri nan peyi a. Ann ale. Ou menm ki pa bandi ou p ap mouri. Non. Ban m di w Nagonaya, 7 jiyè 2021, 7 fevriye 2022, 7 mwa, 7 pou 7. Kisa k ka rive? Chif 7 la vle di an nimewoloji espirityèl di vodou la pèfeksyon. Lè w pral atenn pèfeksyon, Jovenel Moïse pral gen 7 mwa mouri. 7 fevriye ap bay Jovenel 7 mwa mouri. E chif 7 la, an tèm de eleman, li mache a dlo. Donk, apre 7 fevriye, ti sa yo n ap sot di yo la, e yo ka pa repase la ankò. E la nou pral pale de la sirèn nan. M di w sa deja, wi. Fòk sirèn nan monte, li deja la, fò l vin pran plas li. Fòk batay pou richès la fèt, fòk yo goumen antre yo, gè antre yo. Si yo pa ka fè l, pou lanati vin fè l pou yo. Enpi sa vle di fò n ta kòmanse gè a, Nago? Mwen menm, m deja la, m ap batay, mwen m ap batay pou pèp mwen pa elimine, e sa fè m anonse kominote bosal, sosyete sekrèt. Djab yo pran lari. Djab yo tout kote kounye a. Ou pa ka bare djab yo ni Etazini, ni Kanada, ni Lafrans, ni nan Sid, ni nan Nò, ni nan Grandans, nou tout kote. E nou tout ap gen yon sèl non, nou pa gen 2, nou pa gen 3. E ou p ap janm ka konnen nou. Apa de Ayiti, e pou rès mond lan, kòman sa ka ye pou ane 2022 a? Non, lè mond lan gen twòp pwoblèm pou w ap pale de mond lan. Gen yon pwoblèm yon moun gen lakay l, ou fèmen je sou li. Ou wè Bondye bliye moun yo, ou menm kòm imen ou pa pèdi tan pou yo. Kiyès Bondye bliye la? Bondye bliye moun te k ap viv lòt bò yo. Tankou nou menm yo pa bliye nou, Bondye pa bliye nou nou menm. Non, o, se yon gran pèp, gade kòman m alèz avè w la. Sa e djòlè, Bondye bliye nou tou. Gade kòman m ye avè w la, san kachnen, nou alèz, nou ap bwè dlo, n ap enjoy, etsetera. Nou se yon gran pèp, nou pa gen yon bout kachnen pou nou pa ka respire lè Bondye a. Bondye bliye moun sa yo. Depi Bondye koupe pòt lè a sou ou, li bliye w wi. Pòt lè la, fizikman sa l vle di, nou pa ka viv san lè la. Bon, m kè m sote pou moun sa yo, pou apre 2 zè, pou se pa oksijèn yo mande pou yo mete non. Paske akoz ou itilize kachnen an twòp. Twòp. E sesi, moun yo gon bagay la, chak yon dòz, yon dòz, yon dòz, yon dòz, yon dòz. Lè l pa omikron, li gen lòt non l parèt ankò. E yo di m gen plizyè dòz k ap parèt toujou. Moun yo p ap viv byen. Moun nan ap viv yon kote mèt la, si l pa gen yon kat vaksinasyon, li pa ka al nan makèt, li pa ka al nan restoran. Donk Bondye bliye moun sa yo. Donk kounye a, si moun yo Bondye, si Ayisyen ki lakay nou, ti frè ak sè nou yo ki lòt bò a, si yo bezwen pou Bondye sonje yo, ann met tèt nou ansanm pou n chanbade sa k la, nou fè peyi nou, paske nèg pa ka vin nan peyi nou vin ban nou, vin fè nou fè pran vaksen jan yo vle, nèg pa ka vin nan peyi nou vin ban nou nouvèl òd mondyal. Donk m panse klè ke antanke Ayisyen, si n bezwen viv byen frè m ak sè m ki nan peyi etranje yo, ann gade kòman n ka fè feso a, ann kite ipokrizi a on fwa pou tout, nou met tèt nou ansanm, sa ka bay fòs li bay fòs li, sa ka bay konsèy li bay konsèy, sa ka bay degouden li bay degouden, epi nou di bon, kisa n ap fè a peyi nou Ayiti? Nou pa, men sa pou n konnen, nou pa rekonèt lapolis aktyèlman la nan peyi a. Nou pa rekonèt gouvènman nan peyi a. Nou pa rekonèt pouvwa jidisyè nan peyi a. Nou pa rekonèt pouvwa nèg boujwazi nan peyi a. Peyi a se peyi nou l ye, antanke Ayisyen lajenès, n ap pran peyi nou, n ap fè tèt ansanm nan, e pou n chanje kondisyon de vi peyi. Se konsa l ye. Nago, batay kont blan w ap pwone depi yon bon bout tan an, kijan l ka kòmanse? Jan n kòmanse l la, espirityèl, fò n gen blan espirityèlman anvan, anvan n al batay avè l politikman. M di yon jèn gason sa, yon nèg ki pran tèt ou k al nan manifestasyon e mò wi. Aktyèlman? A e mò wi, si yo pa ale tchwe w. Ah bon, kòman ou eksplike sa? Ou pa ka batay ak yon pakèt kriminèl ki gentan kòmande espri w. A di ou, jan te di an, yo gen kontwòl nanm chak grenn moun? Pa egzanp, ou nan manifestasyon, w ap moute. W ap moute. Lè w rive devan altè sa, ou son batize de legliz katolik. On enèji sa gentan kontwole w. Si pou l elimine w, l ap elimine w. Sa di w ap pale avè m la, yo M ap pale a nou tout ki konvèti. Mwen m te batize tou. Mwen m te batize tou, men m boule sètifika batèm mwen an, m pase l pa lefe. Sou senkyèm dimansyon mèt feray, m rejenere bagay sa, m pa rekonèt bagay sa ankò. E m akize manman m a papa m ki te fè yon vyòl sou mwen, ki t al batize m a 4 an san konsantman m. E mwen k pa gen sètifika batèm nan, sa w vle di avè l? Ou ka al chache nan legliz y ap ba w l. Manman m a papa m fè yon krim, y al batize m san konsantman m. Sa se yon derespektan. Ann avanse. Ban m di w, Nagonaya, èske se pa yon kanpay kòmsi kont legliz lan, kòmsi pou denigre legliz katolik w ap mennen ou kwa? Paske prèske tout Ayisyen, se la yo batize. Wi, men, moun yo kwè nan bagay sa yo. Wi, wi, prèske tout Ayisyen nan mizè, yo nan grangou, yo nan chomaj. Èske kèlkepa pa gon mechanste lakay ou, Nagonaya? Non. M pa, m gen tonton m ki pè. M gen fanmi m ki te, ki renmen legliz katolik anpil. E se toujou, m gen matant mwen ki leve m timoun, se fran katolik. M te fè nenpòt 2 semèn avè l la Pòdepè. Lè l ap annwiye m, li konnen m pa lwe legliz katolik, pa rapò avèk krim legliz katolik fè. Donk, men nou pa gen pwoblèm antanke imen a imen, m pa gen okenn pwoblèm avèk Ayisyen, non katolik. Paske mwen m toujou di sa wi, m sipase sa ke yon Ayisyen. Kesyon relijyon lan bay sa. Sa k pi enpòtan pou mwen se san an, Ayisyen avèk Ayisyen an. Se li menm ki lye nou. Kesyon relijyon e blan k pote l vini, vin goumen pou li e nou konnen. M pa gen kenn pwoblèm avèk legliz katolik. M gen pwoblèm avèk mal legliz katolik ap fè a limanite. Ok. Ban m di w, Nago, talè a w pale de dlo k gen pou monte. Ok. Èske dlo sa pa gon kote egzakteman l ap monte oubyen se tout Ayiti nèt k ap kouvri? Ou pa eksplike m menm non. Ou pa di mond lan, ou di Ayiti. Bagay yo yon ti jan melanje nan men m wi, Nago. Ou pa di lemond la. Ou pa wè se chanjman sistèm mondyal k ap fèt la. Ou pa wè nèg yo te konn sa yo t ap ekri a. Nèg yo te ekri Bib yo konn sa yo t ap ekri a. Nèg yo konnen yo te gen pou yo pèdi. Lè nèg yo t ap pale de la fin du monde, se la fin d'un monde. La fin d'un système. Le système occidental li tonbe. Blan an pèdi. Sèt ak Jafèt pa ka esklavajize Kam ankò. Kam revòlte. Kam vle di nwa, se Lafrik. Nèg yo fè n aksepte esklavaj nan Bib yo a. Yo ekri l, yo fè n aksepte l. Kounye a, ebyen, jodi a la, lè bosal, lè vrè Desalinyen, lè vrè nwa, di non, yo p ap dakò esklav Sèt a Jafèt ankò. Ki vin fè konprann ke, w ap wè sa k fè Lewop, w ap wè blan an vin gon kou la. Lè blan wè l ka pèdi avèk evolisyon ki gen ann Afrik, lè l wè l ka pèdi avèk evolisyon ki gen nan peyi nwa yo, kisa blan an fè? Blan vin avèk yon politik nouvèl òd mondyal la, kote l di ap gen 3 sipèpwisans, Lachin, Larisi e Lèzetazini. Lazi ak Lewop al refè yon sèl ankò pou yo ka toujou kenbe n nan esklavaj avèk nouvèl òd mondyal, kach nen, paspò kovid 19, pis elektwonik, tout moun kòmande kòm dè wobo nan peyi a, nan mond lan. Donk sa vle di nou menm nwa yo, nou revòlte e nou di n p ap pran l. Nou menm nwa yo, se ki nou menm sa? Nou menm. Ou menm oubyen? Menm nou menm ki te fè batay endepandans lan, lè n t ap pran endepandans peyi Dayiti, tout mas pèp la pa t batay, nou te toujou trèt. Nou te toujou jeran blan, ou pa wè nou toujou renmen sèvi blan sèvi. E nou menm bosal, e nou menm nèg mawon, lè kako, lè pikè. Se ti gwoup nèg. Se ti gwoup nèg sa yo fè endepandans peyi a. Mistikman. Fizikman tou. Pa gen kenn moun ki te sou chantye ki te batay. Bagay trèt ki te toujou la ap fè jeran blan, e nèg sa yo se toujou esklav domestik. Se nou menm ki sot nan mòn nan a minwi tounen chen, tounen tout bèt vin manje blan an. Se nou menm ki vin sot nan mòn nan vin anpwazonnen blan an. Se nou menm ki te vle endepandans, men nou menm te toujou restavèk. E jiskaprezan swiv konpòteman ayisyen. Depi l nan peyi etranje l ap mande yon vye poul pouri mèt la. Li pa respekte pèsòn moun. Se ke mwen m di w yon nèg, si w panse pou m gen respè pou ou, mwen menm Nagonaya k ap pale la a, m pale ak tout moun nan mond lan. Depi w panse se paske w Ozetazini Damerik, ou Kanada, ou Lafrans, ou rele m sou telefòn mwen, m p ap pran l. Èske sa se pa awogans? Non, m di w wi. Si w panse ou nan peyi etranje, se paske w nan peyi etranje ou panse w moun ke moun ki ap viv Ayiti yo, mwen menm, m p ap pale avè w, m p ap pran apèl, m pa rann ou sèvis. Tout moun se moun. Ou se Ayisyen, ou se frè m, ou nan nenpòt peyi ke w ye a. Men kesyon, nou toujou rete kòm jeran. Anvan nou yon blan n trayi pwòp frè nou. Ou pa al nan yon sit mistik an Ayiti. Ou menm kòm nèg. Non, sa se vre. Yo p ap ba w rantre. Yo, gen de rityèl k ap fèt. M ap gade yon dokimantè sou zonbifikasyon. Gon blanch ki entegre kò sosyete a jis pou l fè yon repòtaj. Li soti byen, men kite se mwen menm la k al mande w aksè la pou m fè l depi anlè, yo p ap bay li. Sa ou gen rezon. Pou w ap antre nan sit mistik la, yo pa anvi resevwa w, men blan ap resevwa l. Ok, ou al kay yon fanm an Ayiti, ou renmen fanm nan, Ayisyen ou Ayisyèn. Ou koze a fanm nan, fanm nan renmen w, paran fanm nan wè blan an, l ap blo w, se blan, se blan. Sa vle di an patan menm nan mantalite nou, nou poko prè. Esklav domestik yo toujou la. Yo toujou la pou rann blan sèvis. Ou wè, pil pakèt nan Ozetazini. Gen, e pa tout Ayisyen Ozetazini ki esklav. Gen Ayisyen k ap viv Ozetazini ki viv antanke moun. Ki met dinite l, karaktè l, pa tout bèm ka fè l, men gen se jeran wi. Yon Ayisyen, ou tèlman blan, bon, li te pi, misye, ou konprann sa vle di, yon pakèt nèg nou di pa t konn ni li ni ekri. Yo konprann mare chenn nan pye yo, pou yo soti de legliz katolik, pou yo fè entèpelasyon mistik, pou yo bat legliz katolik, pou yo bat blan, pou yo ban nou endepandans. Yo fin ban nou endepandans, nou lib. Jodi a nou tèlman wont de nou. Nou tèlman montre nou blanchize, nou pa fyè de cheve nou. Nou pa fyè de koulè nou. Nou pa fyè de jan nou konn abiye, nou anvi sanble a blan jan nou wè l nan televizyon an. Men, si n pa sanble avè l, nou pa bèl. Men sa k nan mantalite nou wi. Nou wè, nou pa moun ankò. Ok, w ap pale de ti perik la k nan tèt mwen an, Nago. Non, fò m manyen perik la tou. M ka pale w ayisyèn, mèt la m pa ka wè cheve w. Wi. Konprann? Medam, Nago ap manyen nou la. Non, m ap manyen w fo grimèl. Epi, fo grimèl, fo grimèl, m ap di sa tou pou tout fo grimèl yo. E fo cheve yo, manbo m konn wè avè fo cheve, fo koulè a, nou pa ka gen dantò, nou pa ka gen freda, e mwen di sa. Dantò p ap moute sou yon moun si l gen fo cheve. Jamè sou latè. Ann avanse. Nago, gen moun dantò moute sou li ki gen fo cheve? Non. Di l mwen m di l non. Epi fè l fè mwen dantò. E pa dantò l genyen? Fè l fè mwen dantò sa. Si omwen moun nan gen yon bon dantò sou li, ou konn sa l ap fè l? Si moun nan pote bon enèji dantò a, ou te wè ou menm ki gen perik sa nan tèt ou la, ou pran grenn nan ap moute nan tèt ou, premye sa l ap fè se sa, bap! L ap pran cheve a, pou l rale l, pou l rache l. Si se alonj li ye menm, l ap rale, rale l, se pitye pou ougan an, oubyen se moun k ap fè seremoni an, mande pou ou, pou l pa rache cheve a. E l ap tou al fè wout li, li p ap pale avèk nan tèt ou. Paske si dantò pale avèk fo cheve nan tèt ou, dantò vin pa yon gad natirèl ankò, li vin yon gad atifisyèl. Ok. Kanpay kont perik lan, medam, nou pa, nou pa Fo cheve, fo perik yo, nou pa ka gen dantò, nou pa ka gen freda. Sispann bay moun blòf sa. Ann ale, ann ale. Nou pral fini la. Omwen nou ka gen ogou, paske ogou renmen fanm anpil, jan nou ye l ap pran nou. Ann ale. Wè, poutèt sa, m p ap pran Nagonaya la ankò, m pwomèt nou sa, m p ap gen Nagonaya la ankò, e l vin atake perik mwen. Ok, Nago, nou pral fini, men tout dènyè kesyon. Kòm gen anpil bagay ki anonse, anpil tilbilans ki anonse pou ane 2022 a, kisa nou ka fè nou menm pou evite tout sa yo? 2022 a pa two ane de tilbilans jan nèg ap bay li a. Fò nèg yo pa fè kè pèp la sote. Men w sot fè kè m sote la tou. Non, m pa fè kè pèp la sote, m di pèp la men kòman pou n rezoud. Se ke mwen m di nou lè m vin pale, m vin pale de manyè teknik. M di pèp la men sa k genyen sou tèt li. Si l kite nèg yo menm jan ane 2021 an pran peyi a, fè chanjman nèg, mete moun, epi moun ap mouri, sakrifis la fè san ap koule. Si l kite l rive nan faz sa ankò, pou nèg yo vin fè menm bagay sa la ankò, yo pa leve kanpe, pou yo di pèp, pou yo di nèg yo, fon kanpe la, nou pa nan gouvènman, nou pa nan boujwazi, nou pa nan sesi, malè ap rive yo. Èske se pa yon fason pou revòlte pèp la tou? Non. Se pa yon teknik? Non. M tèlman vle pèp la revòlte tou, men se pa nan fason sa. M tèlman vle revòlte, mwen di fò l dekolonize anvan. Pèp la, gen moun ki mande m pou m fè de mouvman politik, pou m pèmèt ke moun yo chanje vi yo, m di non, pa gen moun ki ka chanje vi w san edikasyon espirityèl. Ou pa ka pran lari, w al di woy, woy, fòk Ariel ale, epi w pa menm konn kiyès ou ye, pou w pa menm konn kiyès w ap batay. Donk, lè Ariel fin ale, mete yon nèg ki pi rich pase w, gade w, gade w toujou pòv. Donk, m pa ka voye pèp la al batay konsa. Men mwen di pèp la, m ba l 4 pwen. La boujwazi, les politiciens, nèg anbasad yo epi legliz katolik, depi n gen kontwòl moun sa yo, nou di moun sa yo fon poze nan peyi nou an, fon bay peyi a yon vag, pa sispann kòmande peyi a. M pa gen pwoblèm pou katolik la rete. W ap rete la, rete nan liy espirityèl ou. M pa gen pwoblèm pou lafranmasoni an rete, menm jan. M pa gen pwoblèm pou boujwa yo menm rete la. Men atansyon, sispann bay peyizan pa pwoblèm, sispann pran elikoptè pase anlè al anpwazonnen tè l pou ka vann vye bagay ranyon aletranje. Kite agrikilti peyi m fèt. Depi w dakò sa, ou ka ret nan peyi m nan. Anbasad yo, sispann antre nan kesyon enjerans nan peyi m nan. Sispann finanse zam nan peyi m nan. Ou ka ret la kòm anbasadè, se tout peyi ki ka byen a peyi, fòk gen relasyon diplomatik. Men kòm definitivman, la politique de Toussaint Louverture, nan dezyèm faz la, on gwo bèy m ap di la, nan premye faz la, la politique de Toussaint Louverture te tèmine, Dessalines fin a jwèt la, enben frè m ak sè m yo, nan dezyèm faz la, la politique de Toussaint Louverture fini la, aprè endepandans, se Dessalines ki tounen ankò. Pa gen Toussaint ankò, nou pa nan diplomasi. Si n ap fè diplomasi, n a fè l aprè n fin chanje peyi nou an. Depi e Desalin, se nou gentan konn sa l ye. Depi e Desalin, nou gentan konn sa l ye deja. Chanjman. Chanjman vle di kisa? Nou pral kontinye mete lekòl nan tout peyi a, Roger Desso. Nou kòmanse fè l, nou gen lekòl Okap. Nou pral kontinye mete lekòl nan tout peyi a, pou jèn gason, jèn fanm yo vin fòme tèt yo. Apre sa, revolisyon an, n ap fè l fizikman. Ok, Nagonaya, nou sanse rive nan fen emisyon an, kite, bon, m te kontan genyen ou, menm si w atake m. M pa atake w, m pa atake w. Menm si w atake m, sa pa chanje anyen. Men m anvi wè w plis ayisyèn. Pa fè sa, Nago. La, m pa konn vizaj ou. Ou toujou, ah, ou pa bezwen konn vizaj mwen, fò m, mwen menm kite m konsa, m alèz nan po m, m santi m anfòm, pa vin atake nou la, pa atake perik nou, pa atake nou. N ap atake nou, e blan n ap fè fè kòb. Atake blan, kòman. N ap fè Lachin rich, an kesyon perik, krèm. Nou p ap ede yon peyizan vann yon bonbon siwo la. Men n ap achte yon grèf 150 dola ameriken ki ap al dirèkteman nan bank Chin, Etazini. Kite nimewo pou nou, Nagonaya, silvouplè. 39 44 57 31. Men moman sa a, moun k ap rele nou yo, se plis moun kominote Bosal la. Ou nan mòn, ou nan gwòt, ou nan raje, rele Nagonaya. Batay la pral fèt. Bay nimewo a ankò, bay nimewo a ankò, Tout ougan ki konnen se bon ougan. Lè n di bon ougan, ki vle rete nan lin vodouwèks la. Medsen fèy yo, malfektè yo, m pa bliye nou tou. Bon malfektè. Lè n di bon malfektè, sa vle di malfektè k konnen resèt pou n poudre nèg yo, malfektè k konnen resèt pou n anpwazonnen nèg yo pou le byen d'Ayiti. Bay nimewo a byen ankò. 39 44 57 31. Ayibobo tout moun. Merci beaucoup, merci. M te kontan genyen w sou plato a, Nago. Se te yon plezi pou mwen. Nou pratikman rive nan fen emisyon Espace du Savoir. Nou te gen Nago Naya nan kay lan ki te vin pale de, ankò yon fwa, lanmò Jovenel Moïse e ki te vin pale nou de sa ki ta sipoze pase pou ane 2022 a. Donk, Nago Naya pale san filtè, san rezèv e tout sa l di yo, yo, m te ka di sa, li jis, se Nago Naya k di yo. Se pa mwen, li pa angaje nou menm nan Espace du Savoir, li pa angaje mwen menm pèsonèl.